Hello, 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 sa k ap fèt guys, kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a m pote yon ti videyo pou nou, yon ti videyo ki trè enteresan. Ou menm ki fenk gade videyo m yo, se jan de aktis sa yo nou pataje sou chanèl sa, John B Tube, wow! Ok, n ap antre nan sijè prensipal la. Sijè prensipal la se kòman lè w anliy sou WhatsApp pou fè moun pa wè si w anliy. Lè w li yon stati yon moun pou moun nan pa wè si w li stati a. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, fè sa kounye a. Ok guys, pou nou kòmanse sa n ap fè, premye bagay la sa n ap fè, nou prale nan setting. Lè nou rive nan setting, nou prale nan account. Lè nou rive nan account, nou prale nan privacy. Lè nou rive nan privacy, w ap desann nan About, wè la, ou ka vle, ou ka mete l mes contacts, sof ke moun nan kontak ou k ap wè si w anliy. Ou ka mete nobody, sèl, pa gen okenn moun ki k ap wè si w anliy. Everyone, tout moun ap wè si w anliy e ki lè w te anliy. Ok, pou stati a, w ale e pou lè yon moun mete yon stati, e menm si moun nan gade kiyès ki li stati a, e pou pa fè moun nan wè ou li stati a, ok, sa nou pral fè, n ap tounen, nou prale nan setting WhatsApp la, ok, apre sa nou prale nan privacy, apre sa, kote ki make read recipient nan, w ap dezaktive. Ou wè lè w dezaktive l, nenpòt moun ki mete stati an, depi w li stati a, moun nan p ap wè si w li stati a. Men depi w aktive l, depi w li stati moun nan, moun nan ap wè ou li stati. Ok guys, la ou dezaktive, moun nan mèt met stati, moun nan mèt met stati ou li stati a. E konsa tou, lè ou moun nan pa wè si w li stati a, konsa lè ou met yon stati, ou p ap wè kiyès ki li l. Ok guys.